Men yo di, lè w ap etidye, ou pa dwe dekouraje. Men mesye, pou yo pa pè, pou yo ba w etidye tout kantite paj sa, mesye. M pa kwè m manje kantite kiyè manje sa non. Rete. Men fò m konnen, fò m konnen. M pa wè kote m ta kòmanse. Rete. Sa yo di mwen la a? Bagay yo di, woy fout men m kwaze ak elas. Elas, il nous a quittés. Qui nous a quittés? Hélas, tu n'as pas réussi. Manti, mwen m ap reyisi monchè. Vye mo m vin kwaze ak ela. Pandan m ap etidye, ou di m pa reyisi mwen menm. Jan m konnen m ap etidye, m pran diksyonè pou m etidye. Pou kanpe w di m p ap reyisi. M kite w monchè, m kite w nan elas. M kite w. Kite w an repo. Gaye mwen te anmède w. Kite w an repo papa. Rete gade paj bagay la gen. Makonnen tout. Gade koze yo bay. Yo di Napoléon était célèbre pour leur courage. Les soldats qui lançaient des grenades. Manti! Nou pa ta kase dan Yvette. Nou te gen pa debat nou bat li non. Napoléon te célèbre pour leur courage, nou kase dan Yvertière. Nou kase dan. Oh. Ok. Ki moun k ap deranje mwen la? Alo kouzen. Se eksprè w fè w pa pwomèt mwen kòb mwen men. Se eksprè w fè. Ayayay, kouzen m pa renmen sa ko non. M dwe w kòb kouzen. Mwen tann m ap peye w kouzen. Tout jounen w ap mache rele mwen, mwen di w m ap peye w, m ap peye w. E pa prete m te prete. Fè tounen w lach lach. M pa konn nan pale de fwa ak moun non. Monchè, m ap peye w. Mwen menm tou m pa renmen sa ko. Lè w ap mache rele m, rele m, rele m, ou toujou nan yon kòb, yon kòb, yon kòb. M pa di w m ap peye w, tann mwen pou m peye w monchè, e mwen ki te ap prete nan men w wi. E mwen ki te prete nan men w, tann mwen m ap pote kòb ba w. E ni pa met pye w devan lakay a m pou vin mande m kòb. E prete m ta prete, mwen ki te mache prete. Kòb mwen nan men w ap pale tenten, m ap desann gravin pou w zanman m. M ap desann gravin pou w. Pa eksite monchè, m pa fache non. M pa fache, m pa fache. Men kouzen, ou sonje manman m di mete m lekòl pou m etidye. Depi m etidye kouzen m ap gen anpil kòb. Mwen pwofesè a se sou tablo l ap ekri ti nòt. Mwen kouzen m pran diksyonè. Imedyatman m fin etidye diksyonè a m konnen l, m ap peye w kouzen.